Monchè, m pa janm ka fè anyen isi a. Men e ou menm lepè sa, depi ou vin la e pa anpil pou vin pale la. Genlè jwe m pa jwe bòlèt sa ankò. M pa gen chans avè l menm non. A di m sa m met pou granmoun. Met 2 zewo. Pa di moun sa non papa. Pa di moun sa. Non monchè, m pa gen dwa di moun sa non. Met 2 zewo. Mete 47. 2 zewo pou konbyen menm? Mete 2 zewo ban mwen non. M pa gen twò anpil kòb non. Ou ka retire yon bagay sou 10 pyas la, mete sou 7 pyas, pou 7 pyas pou mwen, m ap pran 3 goud la m voye sou yon 5 goud. Granmoun ou pale la twòp men fich ou ale. Ou pa janm. Ou pa ka pa gen menm. Ou pa janm vle fè m gen nan bòlèt. Jodi a m ap pran menm pwen. Met lajan m yon kote papa. Bon, sa k gen la papa? Poze, poze frè. Fè bagay wi la, fè bagay. Kisa, kisa? M vin touche papa. Ou vin touche? M pa t sonje te gon figi kon ki te jwe gwo kòb sa la papa. Sa w di m la frè? An sa w tande m di w lan, mwen menm e pa men pa m ki te make bagay sa. Gade, sòti m bizi men ni m vin touche kounya la. A 1000 goud m jwe yo. Sa radòt. Sa misye w ap peye m wi papa. Oh anben w ap bat mwen menm. Kòman m p ap bat ou a? Sa di bank sa ou k mete l la oswa mwen k mete l la? Ah bon men mwen menm ou konn kòman m te dòmi pou m fè rèv sa. Monchè figi w pa menm sanble a wòlèt la menm la. Oh. Non misye vin fon vòlèt la bay. E bon pa konn fè vòlèt, ou pa konn fè vòlèt. E ou menm tann ou. Se pou mwen m vini. Anben bank sa la se pou mwen m vini. Mwen m sot jwenn. M sot jwenn nan men misye la fò l genyen mwen. Wè mesye talè. Wè la. Fò m di nou byen, sa di lè w wè moun nan fenk konvèti, li son immature. Ou konprann sa m di w? Sa di jodi an nou wè l pa vin legliz, li te sou pwogram. Sa montre ke gon anpèchman. Ou konprann sa m di w? Li ka malad, li ka gon pwoblèm. Fò n toujou al wè. E menm lè m pa Ayiti, m vwayaje kòm yon gran evèk, nou menm ki Ayiti an, fò n toujou al wè moun yo lè yo pa vin legliz, pou legliz an pa kraze. Bèje a dwe al wè mouton l. Non, ou konn sa, pastè, mwen menm m p ap lage w, m p ap lage. Ti frè toujou kenbe ministè a, ti frè. Yes, yes. Se nou pou priye pou yo. Yo bebe espirityèl, nèg la fin batize. Se pa frè pou toi. Koupe, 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 koupe. Koupe. Non, monchè. Non, men se pa fè m sa. Pastè, priye pou li, pou li peye bòlèt. Priye pou li, pou li ka peye bòlèt. Ou ka fèmen pòt la nan figi nou la. Frè Friko. Frè Friko, ey, otorite, se otorite k ap pale, fè bouch ou. Non, on bòlèt, zafè bòlèt, pa gen bagay pastè la. Pastè a pa t la lè misye t ap jwe. Frè Friko. Remèt mwen lajan. Ban m di w byen, ou se yon wont pou legliz lan. Ou wè se lakay ou nou prale, nou pral priye avè w. Pito m te koupe men k te batize w la wi Friko. An Friko kounya la se bòlèt ou vin jwe pandan ke yo mete w sou pwogram. Pou kisa w ta fè ankò? Sòm 90. Sòm 90 ou ta li jodi a. Frè Friko. Pastè, bon m pale avè w pastè tou. Non, frè Friko tande. Frè Friko tande. Pastè tande non. Jodi an la frè Friko, ou konn plas ou etann dan legliz te kounya m jwenn ou devan yon bank bòlèt. Se yon wont mwen m wont frè Friko konsa ou blaze nou. Anben pastè tande m non. Sa w vle? Pastè e konprann ou pa konprann sa. Ou wè la, e 500 000 dola m fè wi la. Men ni wi, 500 000 wi. 500 000 ou fè? Jwe bòlèt, pastè pa jwe. Kisa kenbe bib lan mwen? Tonnè kraze m y ap peye frè Friko. Y ap fout fè yo peye frè Friko. Kenbe mwen. Kenbe mwen ti frè. Fò yo fout peye frè Friko. Mesye n ap bat mwen. Mesye n ap bat mwen. E pa pastè a sa? Woy! Apa pastè a tounen nèg bòlèt la?